pa prale. Fò m al gade sa k pase medam yo. Pou mwen sa yo genyen. M al gade si yo pa gen yon bagay. Mesye medam yo. Mesye dam, medam yo. Baz kraze mesye, sa k ta di sa? Vava lage m, Jenny lage m, pwoblèm wi mesye. Antouka fò m fè yon pase wè yo, m pa konnen si se yo k ap tcheke m oubyen si se mwen m pral nan baz. Bon ou konnen m ap tann yo, kòm li bonè ban mwen. An li fè 4 è 45, ann gade mwen si yo p ap tcheke m. Oh, jan m te di medam yo la, m gon zen cho la. Depi m pa pale, depi m pa ba medam yo zen sa m pa alèz. Paske 3 bwat se krèm, 2 bwat se krèm m genyen, m pa gen lòt moun pou m pale. Si yo pa vini la bon, zen sa ap pouse se lè mwen pral tcheke yo. An m konnen. E papa li menm. Li di se manje la, li la met lakay li. Donk pou li, mwen se pral tcheke. Hey! Oh! Hey! Hey! Zanmi pa m sa k pase kounya m sou non la wi. Oh oh! Hey! E pa ti zen m pa gen pou ou. Zen pou ou la se e vava m ap tann vini. Non Jenny monchè ou konnen depi m pa ba w zen an nou p ap ka. Non fò kòmanse di m. Vini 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 nou pral chita pitit e pa ti zen. Pitit ou konnen chita madanm chita chita chita. Ou konnen nou pa ka kale zen anndan kay. Bon se vre se la nou kale zen sa. Ou konnen dyaspora m t ap di w m jwenn nan. Hey! Li rele m li di m l ap antre. M pa konnen li mwen m ap tann vini la paske mwen menm m pa renmen konnen jan li a la. Jan li a la l ap pase depi l te gentan di m l ap vini fò m fè l. Antouka la mwen menm se e Vanessa m ap tann la mwen menm. Madam Vava m ap tann la pou m vini pou m bay tout nèg yo. Ban m yon ide non madanm, ban m yon ide, ban m yon bagay, sa pou m di a dyaspora, sa pou m pale, ban m yon zen. Kijan pou m fè? Si dyaspora pale avè w ou konnen fò w met may. Ann tann pou m wè pase m pa konnen pase jan bagay yo ye la. E depi l vini fò n fè l, pa gen le chwa non madanm. Fò w pale a dyaspora pou di dyaspora sa k ap pase yo. Se pa konsa bagay yo ye. E pa bebe w ye, pa yon timoun ou ye. Ou gen pawòl nan bouch ou. Bon m pa konnen, bon m pa konnen kòm mwen menm, kòm m gentan jwenn ide pa w, m ap tann Vava la pou m ka tande sa l pral di m paske ou konnen depi nou jwenn ide yo, depi nou kole ide yo la nou pa ka pa, nou pa ka pa avanse. Ann tann Vava. Ebyen madanm sa k pase? Bon m rele Vava paske pou m ka eksplike Vava paske e li m ap tann la. M bezwen konn ti tèt zen an mwen menm. Ey, alo Vava, kote w ye la? W ap vini? Ebyen nou anba, nou nan apatman, apatman 500 dola pitit nan zòn nan. E pa tout moun ki la, ladan nou ye la. Kote w konnen nou konn ye deja, la nou ye nan baz n ap tann ou paske w konnen gen zen, nou pa ka kale anndan kay pou granmoun yo. M ap tann ou madanm, degaje w. Ebyen ok cheri, m ap tann ou. Nou la, mwen menm avèk Jenny nou gentan la deja. M ap tann ou. Bon medam sa yo k rele m la, sa yo gen pou yo di m la? Kèk zen yo pral ban mwen wi. Yo toujou gen yon zen ap bouyi yo menm. M prale pou m tande. Ay medam sa yo toujou gen pou yo di m. Ban m fè rapid m al kot medam sa yo. A nou poko janm wè Vava dat sa. Li fè anpil tan. Li fè anpil reta. Ebyen antouka tann li ann tann li paske fòk nou jwenn manzè pou n ba ti tèt zen an. Paske ti tèt zen sa nou bay ti tèt zen sa la nou pa ka pa jere nou pa ka pa jere paske se li m ap tann. Hey! Li la sa menm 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 menm. Kote w ye? Dat sa n ap tann ou la. Oh oh. Nou menm nou pa janm pa gon zen pou n bay moun. Hey! Ou konnen depi w pa nan ti zen an pa ka drese madanm. Chita. Ou konnen gen zen nou pa ka bay anndan kay. Madanm ban m zen, ban m ba w zen pito. Di m byen non, sa k pase kijan ti patnè a ye? Ah pitit, m rele n ap pale m de gason an. Oh, ou alèji avè yo? Oh, mwen m pa janm pa gen regrè nan gason non. Sa w di m la? Hey, ebyen. M swete mwen menm m pa jwenn, m pa jwenn, m pa jwenn regrè, m pa pot regrè tou madanm. An palan de sa, an palan de sa, ban m zen an. Ou pa gon zen pou bay moun ou menm. Dyaspora, ou konnen m te di w m t ap ekri ansanm avè l sou Facebook m te jwenn nan. Kounye a la li di m li pral vini, m poko konn sa m pral fè, m poko konnen, m pa konn kijan pou m fè bagay la non paske m t ap pale a Jenny la, m di Jenny konsa pou l di m pou l ban m yon ide, li fin ban m yon ide, li di m tann li vini ranje kò m pou m bay, pou m jere nèg la. Kounye a menm se ide pa w la m ap tann paske w konnen de ide fè fon pawòl kole. M ap tann ou ban m ide pa w la, mwen pou m konnen kijan m pral jere djaz la lè djaz la vini. Oh, yon dyaspora nan men w pa ka jere l? Sa w ye pitit? Oh! Se konsa madanm ba yo pa fasil. Ou ka jere yon dyaspora, ou pa ka jere la. E lòt blòdè a menm sa m pral fè avè l? Kisa? Li sou kote? Sa gen? Ba yo pa fasil. E konsa bagay yo ye. Bagay yo pa jwèt. Anben ou konnen ou konnen ou poko ka jere de nèg, poukisa w jere de nèg? Non, non, monchè, dyaspora, ban m di w, de lajan, de lajan, de lajan pa goumen, de lajan, on lajan pa goumen non. Bat pou pa gen regrè, machè. Non, m pa kwè m ap regrèt. M pa kwè m ap regrete non, paske jan m pral met grenn nan bouda m pou misye bay sa yo la, gade, e pap, pap. Men pou jan w ap pale la, w ap regrèt, pou jan w ap pale la. Non, men e sa k fè mezanmi m rele, e sa k fè, non, se sa k fè mezanmi m rele nou, m vin mande nou konsèy, kisa pou m fè. Apa nou ban m, m pral ranje kò m la, m pral di lòt la, m pral Ayiti a manman, m pral Ayiti, m pral wè manman m, poutan mwen di m ap lakapital avèk nèg mwen, oh, sa m ap fè la medam? Men ok, pa bliye, si lòt blòdè a enpètinan, pa bliye ke y ap ba ou, y ap ba ou. Si w ranse menm m ka tou di l telefòn mwen gen pwoblèm. Ah, m ap chèche yon bagay pou li kanmenm, e pa fanm nou ye? Oh, oh. Chache yon bagay pou blòdè a kenbe nan pla men l. Ou konprann madanm nan? Blòdè gen mizè pou pase wi. Ay, ay, ay. Non, non, monchè. Antouka madanm, ban m di nou, sa k pase sa n regle menm? M pa wè nou, nou chita lakay nou, n ap regle afè nou, n ap pran plezi nou. Nou oblije chita, paske pa gen anyen. Antouka mwen menm m p ap ba nou manti, pa tout lè m ka rete anndan kay la non. M oblije vin la, m vin pou yon lè, paske gen zen ou pa ka ba anndan kay. Wi, ou menm, non, ou menm e sa sèlman ou fè, ou pa yon bag zen pou bay non. Oh wi, zen yo anpil. Fò m bay zen. Zen toujou anba kanpe. Ah wi, mwen. Ebyen, an parèt mwen konsa wi, li rele m nan. E nan baz, m t ap vini. Sa di m la, oh, ou konnen ou pa t ap rate zen sa, manman baz. Oh, m konnen, ou menm ou konnen ou pa gen anyen pou w fè, chita ou chita nan baz, sèlman ap tann. Ou konprann, depi m fin manje de grenn diri, epi baton. Nou pral kontinye lekòl nou a inivèsite an la wi. Oh wi, fò n jere sa. Non, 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 non. Nou pral lekòl. Pandan n ap jere, n ap bwase, nou pral lekòl. Ou panse ke nou t ap vin fè limena sòt la? Non, pa fè sa. Oh non, m tèlman pa renmen limena, m gen pwoblèm. Men, mwen renmen limena, mwen renmen limena. Limena, pa bliye anpil limena. W ap tire dam mesye. M ap fè la. Fò m ba yon mouvman pou entelijan. Ok, m ap mande w enfòmasyon. Bonswa. Bonswa. Wi, nou anfòm. Medam yo sere? Ah wi, sa m sere. Men yon enfòmasyon m bezwen, paske m bezwen yon machin. M pa konn kiyès ki fè alokasyon nan zòn nan. Non, non, nou pa konnen. Paske moun ki te fè lokasyon an pa rete la. Nan zòn nan e nou pa gen nimewo. An palan de sa, nou resevwa, nou gen 4 machin sou non nou. Kote nou vin mande? Kòmsi nou ka chwazi mande nou paske nou ret nan zòn nan, mwen m pa moun zòn nan. Non, moun nan jis ka mande w enfòmasyon, sa pa anyen. Ah bon, ou pa konn kiyès m ye deja? Wi. Eskize m. An konnen madanm sa yon pès li ye. Wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Fò chanje wi. Enben dakò. Enben ok, pa gen pwoblèm. Chèche yon lòt kote. Dakò, ya. Oh. Pou sa nou mesye a vin mande bagay sa? Paske se nou nou chita la, e nou nou chita nou ka mande nou sa pa anyen. Ou bon konnen si nou pap chanje baz. Twòp moun, depi sou moun ki bezwen mande enfòmasyon, e nou vin mande la. Sa ou twò pès. Oh! Ou te kite pès, antouka menm bon ke sa te ka rive yon frè w ki ta yon kote tou l pa t konnen, li te vin mande. Ou mèt konnen frè m nan son bagay ke l wè, yon enterè ke l wè. Enben ok, li wè nou, li wè, ok, li wè. Ka mwen m pap ba w manti, ti gason pa gen okenn pwoblèm. Ou wè li vin mande pou lokasyon, pa tande? Lokasyon. Moun k ap lwe machin 200 dola pa jou, sa pral fè di machin nan se yon diplèk li ye, l ap pran machin 150 dola. Non, mesye, son lè l gen kòb papa, m p ap ba w manti. Leïla gentan renmen nèg la poutèt lajan, paske w tande l vin lwe machin. M pa rayi l, m pa rayi ti nèg la, asi, m pa rayi l. Kounye a e premye dyaspora sa w ap fè avè l? Oh, tout la, tout bay kòb e lajan, n ap jere kòb. Sa vle di ke lajan pa goumen? Non, jiska 3 menm. Antouka, m pa rayi l. Antoulèka, pa bliye ke se ou k ap gate nou nan baz la. Men si w wè n ap fè l tou. Kèt mesye, depi machin pa fon goud non mesye. Ah, m genlè ap kite afè moto a wi. Mesye oh. Chet menm, moun yo genlè pa soti. Pa fon goud non. Yo, yo, sa k gen la, moto wi. Moto baz, moto, ann ale. Talè baz, talè, m bezwen enfòmasyon men. E pa moto, m ap pati kounya, poze. Hein? Bon, ann. Sa regle baz. Yon enfòmasyon m bezwen la. Ah monchè. Ki bèl enfòmasyon del diablo ap di mwen? Tande, pa travay. M panse e moto w bezwen. Sa m bezwen enpòtan baz. M panse e moto w bezwen men. Yo, yon machin mwen bezwen patnè m. Machin? Sa vle di moto a pa ka mennen. Moto a pa ka mennen w. Machin mwen bezwen lwen, m pral lwen. Moto a pa ka mennen w. M pral lwen. Haitiano del diablo. Men m prale baz. Kote w ye a pa ka mennen m la. Ebyen, sa w bezwen la? Yon machin m bezwen lwe. Machin ou bezwen lwe? Kounye a lajan k sou ou la? Lajan k sou ou? Baz, si w bezwen yon bagay, e pa fòseman fòk se lajan sou ou. Nòmalman ou konn a lajan tout bagay mache. Baz, te gon patnè la ki te ret nan kay, li te ret la aprè li t al ret nan apatèmento lòt bò a la, epi misye vwayaje baz. Aprè sa, gon lòt patnè baz, ou prale tou dwat, epi w ap wè nan mi an lè w rive, w ap wè li ekri. M pa gen nimewo telefòn li. Apre sa menm, m pa konn wè w nan zòn nan non menm. Kote w, moun ki bò w ye? Non, m pa bò isit nan, m fèk vin nan zòn nan. Enhen, ou fèk vini. Ou sanble nèg Ayiti papa. Non, ou konnen so, m toujou Ayiti, m tout kote. Enben oke menn. Enben oke, n ap pale. Enben oke. N ap pale lòt fwa. Enben oke baz. Ok, ou mèt. Kongo sa yo, depi yo vini, depi yo fèk vin Sendomeng. Yo pran pòz eklere yo avè lajan k sou li la wi. Menm depi maten la m pa fon goud. Sèl on dam m t al mennen ale m pa fon goud. A menm menm ki nan moto a e dyab mwen ye. Se sa k fè fò m kite bagay moto sa menm. Bonswa mesye. Bonswa madam. Travay w ap travay silvouplè? Wi men travay m ap travay wi. Ok. M prale lakay mwen e pou m ta kana. Konbyen kòb w ap lage m pou m ta kana? Ah, m ta ka lage w gratis wi. Yon bèl moun tankou cheri. Ou wè m se. Ou konnen w nan sans mwen cheri. E vre? Ou wè m sanble fanm, ou wè m sanble fanm e fanm chofè pote e gratis apre lè nou wè m ap pase pou m ka di ah m fè l deja. Ou wè m sanble a jan de fanm sa yo di m ye. Non e pa anyen, m jis wè w ap pase cheri. M jis di w nan sans mwen cheri. Si w pa vle w vle. Dayè men moto m nan mouda m, si w pa vle w vle. Si w pa Ay nan mouda w moto nan mouda w mesye, m jis mande w konbyen kòb w ap lage m aprè w ap vin di m, w ap vin di m konsa o m nan sans ou. Ok ou on fanm tankou m ou te ka genyen m? Kòman m pa ta ka genyen w nan cheri? Bon nèg a machin pa fè l ale vwa w a moto. Gad jan madanm frekan mesye oh. Ou wè e sa k fè m di fò m chanje afè moto a. Ou konprann? Sendomeng moto pa gen valè. Fò m chanje, m ap fout vann li. Kèt mesye, m pa janm wè bagay, m pa janm twouve bagay sa fè lokasyon sa menn. Mesye, m ta kite vwayaj lan menn, m ap fè l apre paske bagay lokasyon sa ap deranje m menn. Anfòm wi. Sak pase mwen wap pale pou kont lan? E kon chofè moto mwen anlè a la kareman m nèk mande l pou l al depoze m lakay mwen konbyen kòb li ka al depoze m o li gentan ap di m o l nan sans mwen o m nan sans li o l renmen m li ta renmen sesi bagay non Men sa deranje w konsa oubyen? Wi li vrèman deranje m paske m pa fanm chofè moto talè la vin di o m fè l avè l deja non m pa fanm chofè moto mwen Men e si m ta di w m renmen w? Si w ta di w renmen m? Ou pa yon etranje, ou pa yon enkoni pou mwen non. Non, paske m sonje pandan m te chita avèk medam yo, ou te pase, ou t ap mande m yon enfòmasyon kòmsi pou yon sèten de lokasyon machin. Machin, paske m te vle yon machin vrèman, paske m t ap pati jis al chache machin nan nan zòn nan. M te menm rankontre yon chofè moto nan ti kafou, m t ap pale ansanm avè l vrèman. Bon, m pa konn si se li paske toujou gon chofè moto nan kafou an. Bon, si ou ta di w renmen m. Bon, sa ka rive ou pa yon enkoni pou mwen, men chofè moto a m pa konnen. Bon. M pa gen nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen. M panse yon lòt fwa n ap kwaze epi n ap.